tonton, kòman w ye? Kijan w ye menm? Ah, mwen la tonton, w konnen. Mwen moun, de jou an jou ap vin pi anfòm. Ki bò tonton, e pwoblèm wi k ap kale moun tonton, pwoblèm. Pwoblèm yo rèd nan kò moun wi tonton. Bon, madan Leyon, se pa ou menm sèlman ki gen pwoblèm. Mwen gen manman nan ranyon la, papa l gen poko menm gen 3 mwa depi l mouri, men manman mouri. Si gen pou pwoblèm, se nan ranyon ki gen pwoblèm. Nan ranyon gen pwoblèm vre tonton, nan ranyon gen pwoblèm. M ale wi. Non, w poko ka ale tonton, m bezwen w. M bezwen, m bezwen w wi. Sa k pase menm? Ah, tonton, pwoblèm mwen anpil. Èske m mèt kòmanse avè w, kòmanse ba w pwoblèm mwen? Sa k pase? Tonton, depi 2 semèn m gon anvi k ap bat. Hey! Ou menm wi? Wi. Ki bò l leve nan kò w? Ah. Tonton, se pa jan de anvi sa yo w konnen an. Se pa anvi sa w konnen w kouri di m kote l leve nan kò m. E pa nan kò m. E pa jan de anvi sa yo w konnen an. Ki jan de anvi w ap pale? Ah, tonton, bon e granmoun ou ye. Kot sa m di w la w pa ka konprann nan? Ah. Oh! Ou menm ki soufri l? Mwen menm.